mari nou, m konn ou, pa vre? Dawonn! Vin kote m okipe. On bagay m ap di w wi baby. M okipe, m ap ranje fim. Vin non! Ah, sa m gen? Oh oh. Konnen, ou konnen moun yo ap mande m fim nan fò w bay li. Avanse. M bezwen w wi. Avanse. Avanse. Ou sûr? Avanse non. Ok. Kòman se l suye la? M di l avanse kòman se l suye. On bagay m gen pou m di w wi baby. Chita. E m pa konn kijan w ap pran l, si w ap pran l byen e si w ap pran l nan yon sans mal oubyen m pa konnen. M gon bagay m anvi di w. Pèp la renmen fim sa a men. Obsession 25 nan men nou tèlman byen travay li a. Tann on bagay m ap esplike w. Oh oh. Pale non. Sa w gen la? Wi. On bagay m ap esplike w, m ta renmen w pran l o serye. E m pa konn kijan pou m kòmanse. Pale non, m pa gen tan ah. Sa w gen la? Son bagay k ap pran tan. Ou pa gad sou Facebook la kijan moun yo ap anmède m pou epizòd la? Sa w gen la ou pa ka fon tann nan? Pale non. E mwen menm Archita. Sa w di? Mwen menm avèk Archita. Ou menm Archita kisa? Nou gen pou n al viv Ajantin. Pa gen anpil Ayisyen Ajantin non, sa nou pral fè Ajantin? Se pa poutèt Ayisyen nou prale. M te gen, depi avan m te anvi di w sa, m pa t wè kijan pou m te di w sa. Kisa? E Archita gen prèske gen yon mwa depi l nan team nan, e depi premye jou lè m wè manzè an, Manzè atire m anpil, konprann. E oubyen di w m pa t renmen fi non, li vin fè m renmen fi, m chwazi al viv Ajantin avè l. Ou konnen moun Chili tèlman pale bagay sa yo, nou jis vle kite afè fim nan pou nou fè yon vi. An ta di n ap abandone tout pwojè fim yo pou n al kreke? E pa kreke, nou renmen, kòmsi l renmen m, mwen renmen l. Nou ap chwazi pou n al viv Ajantin. M di w, men sa fè nou vin sanwont kounya a fanm kounya yo. Poukisa w ap pale avè l konsa? M pa wè anyen ki gen nan sa. E m pa, ou pa gen okenn dwa pou w opine de relasyon seksyèl li. Kòmè dyòl ou gade lakay mwen la wi. Ey, ey, ey! Modere langaj ou. Talè, talè, talè. Dyòl pa ladan l, ok? Talè. Se mwen ki te di m ap pale a Dawon. Ou pa t bezwen pale. Men m p ap kite l pale a Toto, baby. Non, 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 non. Ah, ok, ok, m konprann. Talè, ou te pwomèt mwen ke w pa p pale. Pa gen pwoblèm ou pale avè l. Men sa pa rive jiska Ey, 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 sa son blòf li ye. Cheri, baby, baby. M pa pran nan sa, mwen konn fè yo. Baby. Sa son blòf, kot kamera ye la? Kisa? Ki kamera? Kot kamera ye la? Ki kamera? De kisa l ap pale la? Ou konn jòj. Fanm pou makak. M pa bay kamera non. Oh oh. Ale di si m ap, e pa premye fwa tande m ap di w sa, w ap pale de afè kamera. Li jis pa vle pran Ah, gad kote Djoulie mete l. Oh. Ou pral fèmen? Ou panse e jwèt n ap fè? Fè kamera fèmen. Ou panse e jwèt n ap fè? Mwen swete w pran sa avèk anpil matirite. Kisa n ap fè devan m nan la? Ey, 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 ey! Kalme w wi. Kaka sa? Kalme w. Sa pa ladan l. Kisa n ap fè devan nan M pa kite w maltrete l. Sa pa ladan l non. Ou te gen foli kreke konsa w ap pran Wè, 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 Just, ok, kalme w, ok? Talè, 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 talè. Non, pase la. Talè, talè, talè. Dawon pa gen okenn dwa pou l ap fè w sa. Ban m pale, ban m pale. Ok? Nou te gentan di n ap di sa, m pa t janm panse w t ap pran ba yo enbesil konsa. Ou konprann sa m di w? Se ke nou gen, nou prèske gen yon mwa depi n ansanm. An nou deside kanpe fim nan pou n al kreke? E pa kreke nou pral kreke, se ke m renmen l. Ou genlè pa tande m renmen l. Li renmen m. Depi lè l vin nan kay la, l al sedwi m, m renmen l san m mache pou li, m jis vle renmen avè l kòmsi. Kòman sa ak kisa? Avèk lanmou, avèk tandrès, avèk atansyon. Li pran ka m cheri, l toujou ap mande m sa m manje, si m dòmi. Tande, se sa yon fanm bezwen pou l damou. Se, men fanm, men fanm yo sanwont vre. M pa vle w pran sa mal. Gade, m te toujou konnen fanm sanwont yon fason men m pa t janm konn si gen k te rive nan eta sa non. Bon kounya ok, sa m pral di moun, sa m pral di moun YouTube, Facebook yo la? Pa konnen non, n ap fè yon video pou n mande w eskiz men w p ap pale de vi, de vi prive m ansanm avè w. Kòmsi w ap jis di n ap kite isi. M pral live, m pral live kounya. Non, talè fò n pale. M pral live kounya, m pral di konsa se nou kite team nan pou n al kreke. M pa renmen lè w retire mo sa, ou konprann? Pi don! M panse w te yon moun ki te ouvè lespri wi. Wè bonjou wè. M pa t panse w konsa. E pou m te kou, e pou pye m te kase lè m t al rankontre avè w m te mete w nan team nan. Poukisa tout bagay sa yo? M te pa t bon moun non, e figi moun ou pa t moun. Poukisa tout bagay sa yo? Cheri pa pale, bay vag. Pa gen pwoblèm manmi. So, sa ki enpòtan se ke nou di w sa. Nou pa fè anyen dèyè w. M pa t kapab viv nan manti Se pa rete w rete w pa wè nou. M pa t ka viv nan manti avè w ankò. Ou konprann sa m di w lan? Nou gen plizyè jou n ap sòti a nou de n ap veye moun pou nou fè kèk bagay. Jodi a m te jis vle mete w alèz paske m pa ka viv nan manti ankò, m anvi toufe. Mwen, ou sipoze kontan pou nou, paske nou mete w chita pou nou pale ansanm avè w, pou nou di w kisa nou santi. Ou sipoze kontan, se pa konsa pou w reyaji. Oubyen M panse w t ap apoye nou kòm ou menm ki konnen nou. M panse w se premye moun ki t ap dakò ak relasyon nou, ki t ap ede nou pou lòt moun pa mal jije nou. Ey, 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 sa pa ladan l non. Sa pa ladan l. Sa pa ladan l mwen di w. E premye fwa e de fi renmen damou. Sa pa ladan l. Ki bagay lè n ap fè sa w ap pale moun la? Sa pa ladan l. Ok? E premye fwa e de fi renmen. E m te bezwen di w sa pou n fè yon video, m pa konn se jodi an, poze w trankil, m pa konn se jodi an oubyen demen si w ap fè video a pou nou di moun yo eskiz. Paske nou p ap ka kontinye, nou gentan achte boleta pou n al Ajantin. An nou gentan achte tikè nou? Yeah. E pa fòt mwen. Se kè m, e pa fòt mwen. Ou pa konn sa k rele lanmou? Ou pa t janm damou nan vi w? Gen defwa m ap dòmi, m ap panse avè l. M ap manje, m ap panse avè l. M oblije ba w verite. Ou pa gen tout sa pou di l manmi, ok? Ou jis renmen m, mwen renmen w. M pa sou fake avè w. E m Konfyans. Konfya en mi. Bon, sa w genyen menm? Sa w genyen? Ki bagay konsa? Sa w genyen? Lage m, lage m sou. Sa w genyen menm? Ey, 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 Kalmate, kalmate, basta, basta, Se fòt mwen, e pa fòt li, se fòt mwen. Ann ale, ann ale. E pa fòt li, se fòt mwen. Se pa fòt li, se fòt mwen. Si m panse sa ta fè w mal konsa, m pa t di w sa. Banm di w Kedja, wè, al krike yon lòt kote. Mete nou deyò nan kay la. Mete nou deyò! Poukisa w ap konsa? Sa k ap fèt la? Oye! Oye! Ey, Dawon! Dawon wi! Dawon! Ey, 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 Mira, mira! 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 Prank, prank. Kote w jwenn kamera sa? Prank, prank, prete m prete l. An te sa ankò, tande men. Ja. Ey, oye, ven para acá. Te quiero mucho. Sa pral sou Facebook. Sa pral sou YouTube. Ey, Planet m ap bay bagay li mwen. Se Planet fè tcheke kamera sa mwen pou m te ka fè sa. Sa pral sou YouTube. Sa pral sou Facebook. Ou sonje ou sèlman, Ou sonje? E plan sa m te bay pou La fi pa renmen leve anvan. M ap veye nou nan kay la. Oh! On ti tèks pou fanatik yo. Mwen se yon moun ki pozitif nou konn sa deja, kontinye swiv mwen m renmen nou tout ok. Mwa. Vire kamera sou nou fanatik yo. Bonswa bonswa tout fanatik Djouly Official mezanmi pa bliye pase sou chanèl YouTube mwen an jodi an m pran Dawonn li frekan twòp jodi an m pran Dawonn li frekan twòp yes video sa m konnen l pap bagay li pou mwen se Planet m pral bay ranje video a mwen pou m ka lage sou chanèl YouTube mwen an.